Yes. Ah, kisa? An? M gon kesyon pou ou wi. Kote w ye la? M nan ofis la wi. Nèg la. Yon kesyon m gen pou ou la wi. Sa w fè la? Oh, bagay foto moun sa yo gen fè m ap eseye wè si m ka travay la wi. Kisa k pwouve egzakteman ke Jezi Kris se Bondye? Of course Jezi Kris se Dye. Kisa k fè w kwè sa? Ki jan de kesyon sa? M ta renmen konn referans la. Pa li Bib ou? Egzakteman, men kesyon m ta renmen konprann, kòman, kisa ki pwouve ke Jezi Kris se Bondye? Ki kote m ka jwenn pasaj sa? Al li Filipyen 2. Oh, Bib mwen an la, ban m li pou ou. Lè w ale nan Filipyen 2, oh, perfect. M twouve l egzakteman nan Filipyen. So, Filipyen 2. Ok, lè w li Filipyen 2, ban m li pou ou apati de vèsè, ban m pran li vèsè 6, nan vèsè 6 la. Kisa l di w? Sa Bondye ye a, se sa l te toujou ye. Men, li pa t janm konsidere sa tankou yon avantaj pou l te chache kenbe ak tout fòs. Okontrè, se li menm, pou tèt pa l, ki chwazi mete sa sou kote. Li te pito tounen yon domestik, li pran fòm yon moun, li vin tankou tout moun, li rabese tèt li tankou yon moun, li soumèt devan Bondye, li obeyi Bondye jouk li rive aksepte mouri, wi, jouk li aksepte mouri sou kwa a. So, sa Bondye ye a, se sa ke l te toujou ye. Yeah. Nan. Sa vle di ke, eksplike. Mwen kwè m pa bezwen ba w plis non, ou gentan konprann. Men kisa w fè menm pou konprann li? Kisa w, di m, kisa w fè pou konprann pawòl la jan m ap esplike l li? M li Bib la. M li Bib la nòmalman chak jou, men m pa janm konprann li jan w konprann li an. Paske m mèt li l jodi a, m li l, m li l, m reli l ankò, m pa janm konprann. Sa pa depann de jan w li Bib la ke w pa konprann li. Ou ka li Bib la, men pou konprann li, fò w gen lespri de lapawòl. Ou gen Bondye nan lavi w. Avan w kòmanse li Bib la, se pa, ki jan w li Bib? Lè m ap li Bib la, m jis li nòmal tankou moun k ap li Bib nòmal, m just, odèfwa m te kòmanse nan Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, m ap kontinye. Ah! Men se yon istwa w ap li. So, lè w ap li Bib la, pa li l tankou yon istwa, avan w kòmanse, priye Bondye, di Bondye ke ou pral li Bib sa, pa kite, piga l kite w li l tankou se yon istwa ke w ap li, men jis pou l pèmèt ke se pawòl li w ap li e kapte pawòl li pou w kapab kenbe l nan kè, sa fè ke pawòl la di, m ap kenbe pawòl, m ap sere pawòl nan kè m pou m pa peche kont ou. Paske gen de fwa w ka li l kòmsi ou li l plizyè fwa ou pa janm konprann, men se Bondye ki ba w konesans pou konprann. Enben ok. Yeah. Enben ok, m pral. Enben ok frè m. Dakò. Mèsi. Dakò. Bon, de kesyon sa.